Jodi a se krèm mayi. Nou konnen krèm mayi a li menm pa genyen gou pase l. Mwen vin montre w youn nan fason ou kapab prepare l byen rapid e byen apetisan. Nan yon blendè, mwen ajoute 2 bwat peti mayi. Mwen te rense peti mayi m nan konsa jis pou m te kapab retire konsèv ladan l. Mwen ajoute yon tas lèt edmi, yon pense sèl, m ap ajoute yon bwat krèm lèt 200 gram. Aprè, mwen pral ajoute yon bwat lèt Nestlé 395 gram. La, mwen pran spatil mwen, m ap pran tout ti lèt mwen paske m p ap kite anyen pou bòl la. Aprè, mwen pral ajoute awomat yo. M ap ajoute esans vaniy la, esans nwa yo. Ou menm ou kapab ajoute sa ke ou genyen an. Aprè, mwen pral ajoute ti poud sa, ok, jis pou krèm mwen an kapab swav e konsa tou li p ap fè glas lè ke mwen mete l nan konjelatè a. Nou pral pase pou l blende l. Kounya n ap blende l. Nou pral wè la mwen te vin ajoute lèt an poud paske savè ke mwen t ap chache a se li m te vle jwenn. Mwen ajoute lèt an poud lan pou l kapab pi gou toujou. Nou fin blende l. Kounya n ap jis pran yon paswa konsa jis pou nou kapab koule l byen koule. Fòk ou byen blende l. La nou pral pase avèk yon lòt resipyan konsa jis pou nou ka fè sa. Deja, mwen voye yon grann salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo, ou menm k ap swiv paj sa pou la premyè fwa ki poko abòne, nou envite w fè sa ou p ap regrèt. Toutfwa ou gen timoun, ou mèt rete la paske w ap jwenn anpil bèl resèt pou timoun yo e w ap jwenn anpil bèl astis k ap ede w. La a nou wè m te pran kòp yo, epi mwen te pran ti fòm yo. Toutfwa ou pa gen modèl fòm mwen yo, ou p ap gen pwoblèm pou fè oken krèm glase. Nan kòp yo, w ap kapab fè yo byen fasil, mes chéries. M ap voye yon grann salitasyon pou 3 bèl zanmi sa yo ki te mande m krèm mayi a. Michaella Moi, Ruth Jean Pierre, Alglone. Mwen kwè n ap satisfè e nou mèt rete branche, m ap vin avèk yon dezyèm krèm mayi pou nou, lè sa m ap fè l avèk mayi vèt la. Mwen te pran ti papye aliminyòm sa yo, n ap wè, jis pou m te kapab kouvri yo konsa. Toutfwa, nan espas ou pral mete yo a te gen vyann, te gen epis, konsa pou li pa pran gou l, ok? Pou krèm ou an pa pran gou l, ou bezwen kouvri yo. Aprè, n ap ajoute ti bwa sa yo ladan l. Fòk mwen di w, krèm sa gou anpil wi. Fòk ou fè l pou timoun yo wi, aprè w ap tounen vin di m mèsi anba videyo a. Toutfwa ou te renmen videyo a, montre m sa nan bouton ti like la ak nan bouton pataj la. Mwen te fè l nan jodi, nan demen si Dye ve, men rezilta. Humm, se apetisan. Lè m di timoun mwen yo pral kontan bwè krèm sa pandan jounen an, y ap kontan. Rete konekte pou yon lòt videyo. Pa bliye mwen renmen nou anpil, pa bliye ede m grandi paj lan e pa bliye tou Jezi ap retounen. Bizou, bizou.